Coucou mes amours, bonjou, bonswa avèk chak fanmi e zanmi ki ap gade videyo sa. Pa bliye se zanmi w Elda ki antre lakay ou. Nou di chak moun ki ap gade videyo sa, pa ale san w pa like, abòne, pataje. E nou menm n ap travay pou nou pote pou ou yon bon sèvis. Jodi an nou antre lakay ou pou nou pote pou ou yon ti kremas a baz grenadya. Ok mes amours? Nou pral kòmanse la, se grenadya a nou genyen, nou genyen 3 grenadya, nou pral lave l pou nou pran ji grenadya. Nou genyen 2 bwat lèt, nou genyen yon tas sik, nou pap mete anpil sik paske nou pa vle l twò dous, nou gen kanèl, an etwali, epi miskad. Dakò mes amours? E nou genyen esans, yon ti esans ki fèt avèk baz kokoye. Nou genyen yon ti kòp lèt, alo ki pa anpil. Epi nou gen yon ti kleren ki se alkòl. Ou ka mete sa w vle, si w gen kleren, alkòl, wonm, ou kapab mete l. Epi nou gen veso sa pou nou fè melanj lan mes amours, dakò? Rete swiv avèk mwen, se vrèman bon, vrèman gou, dakò? Kounye a nou prale koupe grenadya yo, lave grenadya yo, koupe yo, epi nou pran ji yo, n ap vini avèk ji grenadya pou nou vin fè melanj lan, dakò? Grenadya a, mezanmi, nou pral koupe l epi nou blende l. Nou pa blende l fò, n ap pase l rib tou piti, apre sa nou koule l pou retire pay yo. Men nou pa blende l anpil osi, paske pou grenn yo pa blende, pou pa gen anpil pay nwa. Apre sa nou koule l, nou bay byen fen, li pa gen kras, li pa gen anyen ladan l. Apre sa nou ajoute lèt lan. Apre sa nou mete anetwale an, nou mete miskad lan, nou mete kanèl lan. Epi kounye a nou pral graje miskad lan pou nou ajoute. Nou pap mete tout miskad lan, n ap graje yon ti bagay ladan l paske se pa anpil n ap fè mes amours, dakò? Men ni nou deja fè l epi nou bwase l. Byen bwase, n ap fè melanj lan, nou mete yon ti sik. Pezaape, n ap mete sik lan pou nou kapab byen delye sik lan mes amours, dakò? N ap mete sik lan pezape pou nou kapab byen delye l. Apre sa, mes amours, pou nou mete yon ti kleren apre sa pou nou al koule l, mes amours, dakò? Se vrèman santi bon, vrèman gou, mes amours. Dakò, kounye a n ap ajoute yon kòp kleren. Ou kapab fè li pou bay mari ou, yon zanmi ki vizite ou kapab fè l pou ba li, depi moun nan pa gen pwoblèm avèk grenadya, alkòl, li kapab pran l, se vrèman bon mes amours, e l fasil osi. Dakò? E ou menm ki ta renmen wè kòman nou fè kremas, ou kapab ale sou chanèl lan, w ap jwenn kòman nou te fè yon kremas. Byen ke nou gen yon lòt kremas pou nou fè avèk kokoye natirèl, nou gen pou nou vini avè l trè byento mes amours, dakò? Epi kounye a men ni se konsa, nou gentan byen bwase l epi nou koule l. Deja ou ka koule l nenpòt bagay, pouvi ke bagay la pa gen gwo tou, pay yo pa pase, pay kanèl lan pa pase, ou kapab koule l nan paswa, nan ti napon, kèlkeswa sa ou genyen mes amours. Nou deja koule l, epi kounye a nou pral ajoute. Nou ajoute lèt nou. Epi n ap kontinye bwase l, n ap bwase l. Epi mes amours, se prèske bon, tout bagay prèske fini. Se vrèman bon mes amours, li bon anpil, li gou. Ou kapab eseye l jan m di w lan pou fanmi ou, mari ou sitou. Epi si w gen yon moun ki vin lakay ou, envite bagay sa yo, li vrèman bon mes amours. E nou pral ajoute lòt dezyèm bwat lèt lan, ok? Nou pral ajoute dezyèm bwat lèt lan, menm si m ap siye l. Ok. Men ni, se vrèman bon, mezanmi. Men kòman li ye. Nou mete 2 bwat lèt lan ladan, epi nou te pran yon ti sitwon, nou pa t montre w li nan resèt la, nou pran yon ti sitwon, nou pran yon ti ji sitwon. Nou vide ladan. Ou kapab graje sitwon an tou, ou mete, epi ou tou mete ti ji an. Ji an la pou konsève l. Ji sitwon an la pou konsève kremas la, kèlkeswa kremas w ap fè, ou kapab graje po sitwon an mete avèk yon ti ji sitwon jis pou konsève kremas la, mes amours. Sa se yon kremas nou reyalize avèk baz grenadya, mes amours. Se vrèman bon, vrèman gou. Ou mèt al eseye l, epi w a vin ban mwen repons, mes amours. Kounye a nou Tout bagay ok, nou pral ajoute sof ke yon ti esans epi pou nou fini mes amours. Dakò? Nou mèt al eseye l, na vin di Elda kòman nou te wè l, kòman. li ye. Depi mari w pa gen pwoblèm avèk alkòl, avèk grenadya, ou kapab fè l bay mari w sitou, mes amours, se vrèman gou. Dakò, epi pa bliye, moun ki te deja abòne yo, mwen di nou mèsi, kontinye like, e moun ki apèn tonbe sou chanèl lan, pa neglije abòne, pataje, like, mes amours. Mwen menm m ap travay pou m ba nou bon sèvis. Mwen remèsye chak moun ki ap swiv mwen, chak moun ki ap sipòte m. Mwen di nou mèsi bokou, dakò? Men kremas lan, li deja bon, li deja prè, tout bagay ok, mes amours. Pa bliye, fòk nou byen koule tout bagay ki nan kremas, paske kremas pa dwe genyen ma, pa dwe gen pay, ok? Epi kounya, nou mete yon ti ji grenadya pou nou fè yon ti desen sou li. Ou kapab mete l nan kòp, nan vè w ap bay moun nan, epi ou toujou fè sa sou li. Se vrèman, li parèt vrèman bèl. Bagay mwen m fè l nan po a, men ou kapab mete l nan yon vè, epi ou vide ti sou li, lè w ap resevwa yon moun, epi ou pase yon pwent kiyè, epi se vrèman bon. Se te yon plezi, mes amours. Bye, n a rewè nan yon lòt ti videyo.